Davinsky, daprè sa m konprann la, voice sa yo k ap sikile nan lari a, ou vle fè m konnen ke se Rutshelle Guillaume, swadizan di gen album li k pral soti, ki rele w, ki di w konsa, manadjè l pral pa, manadjè l ap ba l pwoblèm. Ban m bagay la klè, paske m konnen w pral ale, ban m bagay la klè. So lè bagay la ap chofe, tout bagay ap chofe, Rutshelle rele m. Ok. Nou te gentan pale sou premye videyo ki te fèt, premye show ki te fèt lan. Ok. Li pa fache. Ok. Menm di kouzen m nan, m di kouzen m nan, m pè Rutshelle paske se premye fwa Rutshelle pa fache avè m. Ok. Ok? Se premye fwa. Li te vrèman souriyan, li te vrèman kontan. Li di m te gentan konnen sa t ap rive la, m konnen paske m di w moun sa yo, depi yo lage yon bagay, ou konnen se Ayisyen. Ayisyen, ou pa konn Ayisyen, m toujou di w sa. Ok? So, Nan jou sa, li vin rele m, li di m, m vle w fè yon bagay pou mwen. M nan pwoblèm, m nan gwo pwoblèm, m nan gwo pwoblèm. Rutshelle Guillaume ki rele w, ki mande w pou fè yon bagay pou li paske l nan gwo pwoblèm. Yes. Ok. M di, ok, kèlkeswa sa w vle m fè pou ou an, konprann, m pa gen pwoblèm, m ap fè l pou ou. Li di, ou sonje m t ap pale w de manadjè m nan. Se yon manadjè ki fè tout bagay pou mwen, ki fè anpil depans pou mwen, ki fè anpil bagay pou mwen, ki prèske fè Rutshelle ki sa k Rutshelle la. Ok. Ok. Ou konn non manadjè sa? Ou konn kiyès sa? Manadjè sa, m pa konn non. Ok, ann avanse, ann avanse. Ok, li di, pito m pèdi tout bagay, m pa pèdi manadjè sa. Ok. M di, konprann ou, m di, kijan w ap pèdi l? Mezanmi, pataje live la, pataje, pataje, pataje live la, pataje. Ann ale, ann avanse. Li di konsa, manadjè an di konsa, li gon mizik k ap soti le 8, m sonje dat la, li di m le 8, li gon mizik k ap soti, manadjè an di li p ap lage mizik la. Ok, li di m, ou sonje m te di m gon albòm pwomèt, m p ap ka, li p ap lage albòm nan, albòm nan p ap fèt ankò, paske sa ap vin gate, paske tèlman media pale bad de mwen menm, an palan de li menm, li di media pale bad de mwen menm, sa ap vin gate tout bagay. So manager an p ap, envestè yo p ap envesti pou promotion, yo p ap bagay paske y ap wè se yon kòb pèdi. M di ok, nan ki fason ke m ka ede w? Èske se yon, m ka ede w nan yon fason lajan pou m ede w nan pou pouse albòm nan? Kisa? Li di non, fòk a konprann, se pa lajan m bezwen. Ok, ok. Ok? Se pa lajan m bezwen. M bezwen clear sa avèk manager mwen an. Kisa l bezwen clear la? Li bezwen clear kisa? Li bezwen clear sa k ap pase nan media antre mwen menm, Roody Delpé, tout bagay sa yo. Ok. M di ok, m pa gen pwoblèm. Li di ok, m pral rele manager m nan, m pral di l ke m ap rele w, l ap sou liy nan, men l p ap, piga w fè l konnen ke l ap sou liy nan. Pale avè m, swiv tout sa mwen di w pou l jis tande sèlman. Sa sèlman m bezwen ou fè pou mwen. Pou l jis tande, ok, pou w di l ke se manti tout bagay sa yo pou bagay. So nou plenn li, epi m ri, m di, ok. Well, si se sa ki pou, pito tout bagay w rive yon moun, se sa, se konsa w feed family ou, se konsa ou peye lekòl, se konsa w fè tout bagay pou fanmi w. M pa pral, I don't wanna be the reason ou pa fè lajan. Ok. Ou wè sa m di w lan? Ok. Paske non m gentan ladan. M pa pral bloke lajan ou. Ok. Sa pou m fè a, m ap ede l. Ok. Lè sa m rele kouzen m nan ki New York, m mande l, m ka di l, si li ka di l, kòm, m di l, men kisa Rutshelle di pou m fè pou li. Li di m, no way! Li di e si set up? M di non, Rutshelle pa fache avè m. M di m ka wè tou pandan m konn bout Rutshelle, lè l pa kontan de yon bagay li fache, li di, m di konsa, li pa fache avè m, li vrèman nice avè m. So m ka fè sa pou li. Li di m, ah, ou fè l ou pou kont ou. Konsa l reponn mwen. Ok. Epi pandan ke m ap pale avè l, Rutshelle bipe m paske se te siy nan sa pou m sone. M di ok, m prale, m prale, m prale. Li di men, ok. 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 Cela veut dire, cela veut dire la, plan Rutshelle te mande w pou fè a, se pou pale avèk li nan yon sans, li pral pale avè w nan telefòn, nan yon fason ke pou manadjè a ka tande ke tout sa k ap fèt yo la, se manti, se pawòl moun ap fè, se pawòl animatè ap fè, yon fason pou l te kapab parèt klè devan manadjè a, pou manadjè a pa drop li. Pou l ka pwoteje, pou l ka pwoteje biznis li an antanke mizisyèn, pou sa pa, pou manadjè a ka toujou, pou manadjè a ka lage mizik lan, pou albòm li te pwomèt tout fanatik li, pou l ka fèt, pou anyen pa gache. Ok, so mwen di ok, mwen m ap fè l. Ok. Ou dakò fè l malgre sa? Yeah, m pa konnen si, m pa konnen si l ap rekòde, m pa konnen si sa fèt. Wow, talè, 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 ou di rekòde. Kòmsi ou vle di m, se pandan w ap pale a Rutshelle la oubyen pandan w ap pale a manadjè a Rutshelle rekòde w? Non, li pa vle li pa vle m konnen pou, li pa vle pou m moutre manager a ke m konnen l sou liy nan. Li jis di m pale avè l, pale tankou m pa konnen manager a sou liy nan. E poutan, ou gentan konnen manager a sou liy nan. Yes, yes. Epi pandan w ap pale avè l, li menm sa l fè, li rikòde konvèsasyon w menm avè l. Yes. Oh! Yes. So m pa t konn sa, m vin konnen konvèsasyon an ap rikòde, yeah. Oh oh! Ok? Kòmsi, se nan sa w pran la a? So, m pa, bon, m pa menm kwè manager a te sou liy nan. Paske jan l fèt lan, e kòmsi, bon, m pa konnen. Petèt, si l te sou liy nan, l a di l te sou liy nan. Men l te di w sa, men l te di w sa. Bon, sa, se sa Rutshelle te di mwen. M di, ok, m ap fè l, an nou fè sa rapid. Epi pandan m t ap pale, pandan m t ap pale sou liy nan, se lè sa telefòn mwen ap bipe. Ok, li vin fè m siyal pou m ka sone l, ou konprann? Epi m sone l, boom. Pandan ke m sone l konsa, m di a Rutshelle, m ap eskize w pou sa k pase a, ou konprann? Epi, m tande gen yon moun ki di konsa ke mwen t ap kriye. Ou t ap kriye vre? M santi vwa a te yon ti jan t ap kriye. Ou t ap kriye vre? Non. Sa k te pase? Non. M chita nan machin nan, m ap bwè yon dlo. M sitèlman hype. Ok? Pou m fè sa fè, epi ou ka wè kote m touse. M pran yon gòje dlo epi m manke touse. M touse, ou konprann, tankou m manke toufe bagay sa yo. Epi m di, Rutshelle, men kisa ki fèt? Ok? Epi l di m, kòman èske mwen m te fè sa? Epi m la m ap bagay. Epi m la m ap apiye l nan tout sa l di. M di an foto sa, foto sa se foto nou te fè New York. Li di ok, lòt foto a, paske gon foto prive vre. Foto mwen menm avè l, kote nou gen tèt nou ansanm. Li di kòman foto sa a fè jwenn. Fò, kòman yo fè gen foto sa. So mwen m fokis sou foto sa, m di lòt foto a se New York. Foto sa ou sonje lè nou te sou, pandan bagay m fè l sou Facebook, epi m poste l. Ok, li te sou Facebook Story. Ou konn Facebook Story, apre 24 è tan, li disappear. Ok, m di, yo ka pran l konsa. Ok, e m sonje Dadou te gen foto a vre. Paske lè Dadou t ap poze m kesyon, pou m di l, sa se youn nan foto nan prèv li te moutre m ke li gen koneksyon, li gen enfòmasyon. Ok? So, m di, li disappear nan 24 hour. Ok, ok. M pa t poste foto sa sou social media. Foto m te poste foto lè m te Kanada, premye rankont Kanada. Ok, avèk jakèt wouj lan. M di foto sa m te poste jiskaske w te reposte l. Ok, m di w te reposte foto sa. Nou te reposte foto sa, li te sou Facebook mwen, sèl li ki rete sou Facebook mwen. Ok, se sèl sa, lòt foto an te ale, m pa menm kite l nan paj mwen, m te kite l nan story mwen sèlman. Pou jan, li di m pa sonje. Epi, tout sa l ap di yo, m ap apiye l nan sa l ap di yo. Paske m te bezwen clear sa. Ok. Ok, so mwen pale. M pale, m vle bagay la soti an byen. Ok. Ok, paske m vrèman excited pou li, pou li jwenn, pou l toujou kenbe biznis li avèk manager l pou mizik li ka lage, pou bagay. Paske mwen te di w sa, ou sonje lè m te pale avè w, m di w konsa, m te moutre w bagay, m di w konsa, m pa fè, m pa pral lage anyen Rutshelle. M t ap derespekte tèt mwen, m t ap derespekte fanmi m, men, m gen foto, fò m di w byen ke mwen gen foto ki vin jwenn mwen la a, mal pandan se tan w di w p ap kenbe, mwen menm mwen gen foto ke m resevwa, m pa konn, m kwè, bon, apre pawòl fè konnen ke se Roody Delpé ki t ap sikile foto sa yo, medam e mesye, m gen foto bouboun atis lan, ok, m gen foto bouboun atis lan, pati jenital atis, gen bagay, non gen bagay, e a tout vizaj atis lan, hein, foto bouboun a tout vizaj atis lan. M panse, m panse, tande, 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 m panse an 2020, non, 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 pa benyen pè, m pa mache de nèg konsa, m gen pitit fi, men m panse an 2020, on atis nan kalib Rutshelle ta ap voye on foto entim, on foto bouboun ba on nèg, m pa kwè w ta kite vizaj ou parèt. Hein? Men, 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 gen bagay. Non, gon bip, gen bip. Non, e pa ti gato, non. Gwo bagay, gwo koze, e talè, jiskavan, mwen, fò m di w byen, fò m di w byen tou, Barvinski, m gen foto ou menm, m gen foto ou menm avèk Rutshelle, nan otèl, kote Rutshelle, gwo koze, gwo koze. Ou foto sa, mezanmi, m pa ka pataje yo sou Facebook, paske Facebook, nou konnen, li p ap antre nan kad, m pa vle vyole kondisyon Facebook. Ah, blòdè, m p ap ba w manti, m gon anonim ki voye nenpòt, ban m wè, m gon anonim la, mezanmi, ki voye nenpòt 9 foto ban mwen la, konprann, paske nou menm, lè m pale mwen menm, nou konnen mwen menm isi a m bay enfòmasyon a tout po, a tout ma, a tout grenn, konprann sa m vle di nou an, e kèt, m pa vle foto a parèt nan live la, An m gade mwen kòman m te ka lage sa la Jezi papa. E mezanmi, mezanmi, men bagay. Listen, listen, listen. Konprann? Non, m pa poste, m pa poste, m mèt poze, ou mèt poze. Tout la. Atis la, atis la gen bagay. Non, gen bagay. Ann avanse. Men kounya la, ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Lè voice la vin pran lari, èske se konsa w rete konsa w resevwa l sou WhatsApp? Ou di mwen se sou rezo sosyo w jwenn li oubyen m resevwa l sou WhatsApp. Rutshelle vin di w aprè l t ap rikòde w? Gen yon moun ki voye link. So m pa t janm konnen. So lè nou fin pale, m fin bagay, Rutshelle rele m back ankò. Li di m merci beaucoup. Ok, li remèsye m, li di ou jis save mwen. Manadjè a deside l di l ap lage mizik, albòm nan ap kontinye, tout bagay ap fèt. M di ok, ok, m byen kontan ke m te fikse sa. E m swete w bon chans. Ok, m di mwen menm m vle retire non m nan bagay sa, m di m pale avèk, ou sonje m te pale avè w, m di silvouplè, m konprann dènye, aprè dènye show lan pa pale de bagay sa yo pou mwen ankò, ou sonje mwen menm m te pale avè w de sa. Ok, m te di w kanpe met on fren sou sa pou mwen, paske m pa bezwen atansyon sa yo. Ok, especially nan in the Haitian community. Ou konprann, yo pran bagay yo diferan. Ou wè sa m di w lan? Wi. So, se pa menm vibe lan, se pa menm. M di w konsa, fèmen sa pou mwen. Ou konprann, m te pale avèk tout moun, m di m pa bezwen atansyon sa yo, silvouplè. Fèmen yo. Ok, kit Roody Delpé avèk Rutshelle, li pa avèk Rutshelle. Ok. Ok? M swete yo bon chans. Ok. M di konsa, manzè, manzè li menm, li blind, paske on moun konsa, ok, ki vini, se eksplwate l vin eksplwate Rutshelle nan yon fason ke pou l on fan li. Ok. M pa bezwen sa. Rutshelle li menm, si li vle onès, li ka konnen m pa bezwen. Li konnen m pa bezwen jan de atansyon sa yo. Ok? So, m toujou di l, m toujou di l sa. So, li remèsye m, li di men, ou save tout bagay, li di ok. So, kilè, èske w al kay doktè, li kontinye konvèsasyon an de ale kay doktè pou bagay, pou dènye aksidan machin mwen an frape, kraze. Epi men kijan sa te fini. Ok. Pa t janm konnen ke te gen recording, anyen. Paske m te fè sa, paske li di m manager ap sou liy nan, se pou m fè l, pou m te ka. Se pou sa sèlman m te fè l. Ok? E, paske lè m ap fè l lan tou, ou ka wè se pa mwen menm, paske m te vrèman excited. Paske se te, ou konprann? Nan yon fason. E yon bagay ankò ke m ap clarify, gen yon, talè a m di konsa, mwen pa konnen Ayisyen nan Boka. Ok. Lè m di m pa konnen Ayisyen nan Boka, So, w abite Boca Raton? W abite Boca Raton, Florida? Mwen abite, yeah, m abite Boca. Zòn moun ki gen kòb. M pa vle di konsa ke pa gen Ayisyen, pa rete, Ayisyen pa rete nan Boca. Se pa sa mwen vle di. Ok. Mwen menm m pa rekonèt Ayisyen, m pa rekonèt, m pa gen zanmi, m pa yon moun ki fè zanmi. M pa fè sa. M ka kontwole konbyen moun mwen rekonèt, konbyen moun m pale avè l. Ok, sou men m, m ka kontwole sa. Se sa mwen vle di. Paske mwen t ap pale a yon lòt patizan talè a, li panse ke mwen vle di ke m pa konn Ayisyen Boca tankou. Non, ann ret nan nou menm, ann ret nan nou menm, ann rete nan nou menm, ann ret la, ann ret nan kad, ann ret nan kad emisyon. Kounye a la, èske se pandan, èske se pandan ou chita konsa lakay ou epi ou wè telefòn ou oubyen moun rele w yo di w men vwa w nan lari? Oubyen se Rutshelle ki te di w li rikòde w aprè? Oubyen mwen t ap kondwi. Rutshelle pa t janm di m li t ap rekòde m. Ok, ok. Pa t gen bagay pou rekòde. Si gen bagay pou rekòde, mwen pa t ap fè l. Si t ap gen bagay ki t ap rekòde, mwen pa t ap fè l. Ok, pa t gen bagay sa. Se pale pou m ka convince manager li an, pandan l sou liy nan, pou m ka convince li ke mwen menm avèk Rutshelle pa t gen anyen. Se kondisyon an antre nou sa, sa sèlman. Oh, m konprann. La a, se manager a nou t ap pase nan farin. Yes. La a, Rutshelle mande w pou ede l pase manager a nan farin. Yes. Ok. Pou m te ka convince li ke li pa bagay. Se sou plan sa nou te ye. E nou te reyi, bon, m pa ka di nou te reyisi nan plan paske se pa sa l te ye. Paske lè li te remèsye m aprè, tout bagay fèt, se pa sa l te ye. Ok. Kounya, kounya. At the end of the day. Kounya, Marvinsky, kilè w vin konnen, kilè w vin konnen, e.